Hello guys, my name is Robin and Michanda. Guys, welcome back. Baby pa di nou byenveni ankò sou chanèl la, non? Ok, welcome back guys. Byenveni sou chanèl la, se zanmi pa Michanda e Wowo. Baby, say your name. Robens! Guys, I'm sorry. Kè m sote, m pral pran farin. Kè baby sote. But yes guys, mwen di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e mèsi a tout moun ki gade videyo yo, pataje videyo yo e ban yon like. Dènye videyo ki te poste a, mwen panse ke yo ta di Team Chanchan. But moun yo gen plis lespri pase m, yo wè se Robens ki te genyen, yo di Team Robens. Yon sèl moun ki di m Team Chanchan. Sèlman Falanda. Sa k fè m site non l, se paske se li sèl ki te di l. And then, mwen di l mèsi. Ok? Mèsi Falanda. Tout, menm nan lanfè gen moun pa. Mèsi Falanda. So, ou menm ki vini sou chanèl la pou la premyè fwa, m ap di ou abòne e pa bliye ban nou yon like lè w fin gade videyo a si w renmen l, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. Ou menm ki deja la, nou di w byenveni e mèsi paske ou toujou pran ti tan pou gade nou. Ban nou yon bagay ki pi enpòtan nan lavi w ke se tan ou, nou di w mèsi pou sa. W ap wè nou abiye, bae, w ap wè m abiye an tik baby, ki koulè m abiye la? Paske m pral pran farin. Alò m pa konn si m pral pran anpil farin non, but gen yon challenge. Li pral fè plezi. Se kesyon, you know, get to know, you know, each other. Like, konnen youn lòt plis, men baby vle l pi fun, li vle nou ajoute ti farin nan li. What? Kesyon pa m yo ekri nan telefòn. Yo ekri nan telefòn nan? Men telefòn nan pa la. Telefòn nan pa la? Non. Ok, so. M ap lage freestyle. Ou sure w ap lage freestyle? Yeah, e mwen te ekri yo. Oh my God, but yes guys, so baby vle ke pou nou ajoute farin nan li guys. Farin nan m pa renmen l paske li fè moun yo lèd. M pa konnen kijan m pral sanble. E sa k fè mwen mete bagay nan tèt mwen, you know, m pa vle tout cheve m sal paske m poko ap lave cheve m ni detrese cheve m. You know, but guys, m pa konnen kòman sa pral pase. Si m genyen na di Team Chanchan, m deja santi m ka pèdi paske baby gen anpe bagay slick, anpe bagay l ap fè m pa ka konprann nan videyo yo. Ok, so n ap antre dirèkteman nan videyo a, nou pa fè anpil pale, men kesyon yo se 10 kesyon. 10 kesyon, nan ki ten nou te ye baby? Ou konnen m te ta rete lontan. Whatever. So se 10 kesyon nou genyen. Chak moun ap poze, lè m fin poze yon kesyon, baby ap poze kesyon pa l la. Si l pa jwenn li, m ap ba li farin. E si m pa jwenn li, li p ap ban m farin. Ok. But si m pa jwenn li tou, li p ap ban m farin. But si moun nan, si moun nan poze yon kesyon ke, si ke ou pa vle reponn li, swa baby poze m yon kesyon m pa vle reponn li, m ka jis di, li mèt ban m farin pito m p ap reponn li. Sa depan de kesyon an, guys. But yes, nou pral antre nan videyo a san pèdi tan. Ok guys. Bondye beni w. Yes guys, m ap antre dirèkteman nan kesyon yo. So si baby vòlè m nan kesyon yo guys, na fè m konnen. But gen de kesyon, depi yo depase limit, m gentan di baby sa, gen de kesyon depi m kesyon la pral poze m lè grann li te fèt, m potko menm konnen si m ta fèt oubyen si mwen avè l t ap rankontre grann li te mouri. You know, tout bagay sa yo la pral poze m ki dat yo te ye, sa yo m p ap dakò reponn yo, ok? Nou la kòm temwen. Nou la kòm temwen. Premye kesyon baby. Mwen menm k ap poze kesyon an premye? Ah babe, poze an premye non. Non, poze an premye. La femme d'abord. M pa dakò sa. Ok, anyway. M ap poze kesyon an premye guys. Premye kesyon m ap poze w baby. Lè m te piti, mwen te toujou, mwen te gon rèv. E m te toujou di lè m gran se sa pou m devni. Kisa li te ye? Maten ki nou te? Kisa m te anvi? Non, m pa t maten tèk. Bon, m te di, men sa m vle ye lè m gran. Ok. Lè w te piti, ou te toujou vle pou te yon miss. On pédiatrice. Ok, on pédiatrice. Se pa konsa nou ye? Yes, guys, mwen te toujou vle pou m te yon pédiatrice. Ah, se depi lekòl la, lè yo konn ap mande nou kisa nou vle ye. Yes, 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 ok, ou gen sa, ou gen sa. Ok, now, poze m kesyon. Baby gen kesyon. Ok, de menm kesyon. Lè m te piti, kisa, wi, kisa m te konn toujou vle ye? Bae, m pa konn kisa w te konn toujou vle ye. M pa pral kalkile, m pa konnen l. Jis kounye a m pa konn kisa w te konn. E kounye a w di m kisa w vle ye. M pa janm konnen. Ok, kisa m vle ye? Kounye a ou di m ou vle pou al pou yon. Elektrisite, ou vle elektrisite. On elektrisite byen, ou elektrisyen. Ou se yon elektrisyen, ou vle pou yon elektrisyen. Sa vle di ou vle pou fè elektrisite. Ah, men chè, w ap pran ti poud la, eh. Men, ou, ou pa chè, m konn toujou di w lè y ap mande m lekòl la, sa m dwe m di s on jinekològ. Ben. Ah, ou pa chè, lekòl la, tout kondisip mwen yo ka konn sa. Lè yo mete m kanpe, mande. Men, ou poze m dezyèm kesyon, m reponn li, ou pa ka ban m farin non, ben, paske. Non, m pa poze w dezyèm kesyon, m te jis mande w sa. E premye kesyon m te konnen, cheri. Ah, cheri, ou fè vòlè. Moun yo, nou wè baby fè vòlè. E kòmsi li bliye si l poze m yon dezyèm kesyon. Baby, ah, baby. Mia nervöz. Je nervöz. Ok. Guys, kounye a se tou pa m. Ok. Ok, baby. Ki peyi oubyen ki kontinan mwen toujou anvi vle vizite yon jou? Kòmsi si m ta gon peyi oubyen yon kontinan m vle vizite, ki kote li ye? Ah, m te pa tan, jan m gen bon memwa sa. Dubai. No. Eh, baby, ou pa piche, ou pa poud la, non? I'm serious, it's not Dubai, baby. M di w peyi oubyen kontinan, m te byen di w. Peyi oubyen kontinan. Dayè Dubai pa menm yon kontinan. Oh, peyi oubyen kontinan. Yes, i fini. Kesyon fini yon sèl fwa. No, Bahamas pa yon kontinan. You see? Tout pwoblèm sa ou genyen, ou dakò pou pran poud la. Ki peyi? Ou di m peyi, wi. Peyi oubyen kontinan. E sa k fè m di kontinan. Anben, sa fè de yon peyi. Non, sa k fè m di peyi a, paske m te di peyi a epi m met kontinan nan li a, se paske m vle pou plis klè, m di kontinan. Kontinan. Ki kontinan? Ou pèdi l anyway. Non, Afrik. Afrik. M te toujou vle pou m ale an Afrik, espesyalman peyi a Nigeria. Bon, baby, sa k gen an Afrik? Sa y fè an Afrik? M pa konnen, m jis renmen l, m renmen gad movie yo, epi m renmen kay yo, yo big. Be, kòman m sanble konsa? Oh, baby. Oh, mwen bon, bèl ti m konnen w renmen m, cheri. Yeah, I love you so much. But, yeah. Mete nan kou m. But, non. Cheri, lontan, m pa met ti poud nan kou m. E poud m la. Baby, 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 m serye kounya, m serye, m serye. Be, come on. Fèmen zye w sèlman paske m konnen ou malad nan je pou poud la. Oh, mesye. Poze m kesyon, cheri, poze m kesyon. Nou va try. Ok, poze m kesyon, wi. Men m kriye, m kriye. M kenbe, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, CI. Poze m. Ok, CI. Oh my gosh. But I'm still cute though, right? Ann ale, baby. Ok. Ki moun ki te premye rankontre avè m lè m te vin isi? Ki moun ki te premye rankontre avè w lè w te vin isi? Nan tout fanmi w yo. Nan tout fanmi m yo? Matant Èmani. Ki la? Matant Èmani. Èmani what? Èmani Philippe. Genlè m pa ne pou m sa wè. Ah, li te gen moun toujou, wi. Li te vini avèk pitit li. Shanika. Si de suite. Be, li te vini ak pitit li. Be, be, ou sèl kesyon te poze m. Li pa konsa. Se yo kat ki te vini. Cheri, ou pa t di m sa. Ou pa t mande m konbyen kat moun. Ou te mande m yon sèl moun, m jwenn li. An nou kontinye, baby. Ok. You see? Video a gentan byen long la, baby. Come on. Ok, ok, go ahead. Ok. M panse se 5 kesyon. N ap diminye nan kesyon yo. 5 kesyon. Ok, 5 kesyon. Nou rete 3 sèlman. Ok. So, ou retire kesyon pa w yo? Ok. So, chak kon, m al nan kesyon pa m yo. Telefòn ou an dichaj. M pa vle pou w al nan kesyon pa w yo, pou w al nan kesyon pa m yo, pou w al li yo, non? Anyway. Kesyon 3. Ki bagay mwen fè nan vi m ki rann mwen pi erez e mwen fyè de desizyon sa? Fiyanse. Gen m nan vi w. Fiyanse. Yes. Mesye, m pa ka reponn sa, mezanmi. Fè, cheri, an, ban m korije w. Oh, menm pa w gason, cheri. Oh, whatever. Oh my God. But m p ap di l fiyanse, cheri, paske, Gen yon nan vi m, pa sa menm. Yeah, ou jwenn dezyèm, ou jwenn li dezyèm fwa. Bon, baby, ou pa dwe ap guess konsa, cheri. Non, e de sa m konnen. Al nan kesyon pa w yo. Men jwenn li, guys. Mwen fyè gen baby nan lavi m. M vrèman fyè de sa. Fè vit, cheri. So. Woy, baby touye m frèt. Come on. Come on. Ki laj, a ki laj mwen te fin renmen w? A ki laj ou te fin renmen m? Ou di lè w te, ou di m, sa se sa w di m. Byen m di w li, fò w repete. Depi lè w te gen 12 an. 12 an. Ou di lè w te gen 7 an, nou te gen renmen, but se renmen ti zanmi, tankou nou t ap viv tankou ti zanmi, nou te lekòl menm kote tou sa, but lè w gen 12 an, ou vin vrèman di ou santi w renmen m pou ansanm avèk mwen. 11 ans et demi, chéri. Ben, e pa, oh, cheri, nan w ap mòl mwen. 12 an w te di m cheri. Ou pa di m 11 ans et demi. 12 ans. So, yes, guys, m ap byen pase so far. Ok. So far, so good. So far, so good. Katriyèm kesyon pou ou. Lè m te piti, kijan mwen konn pase vakans mwen? Kòmsi kijan vakans mwen konn ye, kijan m konn pase l? Lè w t Ayiti? Lè m te piti. Wi, Ayiti. Vakans ou, yo voye w Latòti. Lè w rive Latòti, lè w rive Latòti, dadi ap ba w manje ti chadèt, granpapa ap ba w manje ti chadèt. Ok, yeah, yeah. Vakans mwen m toujou konn al pase Latòti lè m te piti. Malgre m pa t rete, m te rete Pòdepè, m te toujou konn al Latòti. Aprè m vin al Lapwent tou, nou te toujou konn al Latòti. So, yeah, that's true. Ok. Lè m t ap bouyi, ki premye manje m te bouyi? Oh, ou bouyi? Lè w konn fè manje oubyen lè w t ap bouyi? Lè m te konn fè manje. I don't know that. Kisa l te ye, cheri? W ap jwe m toujou di w se yon joumou, jou lè Chilòp te manke koupe kou m. M pa t konnen, sa pa bouyi. Yon ti joumou. Be, tèt ou ap koupe nan bagay la, wi. Non, li mèt koupe, cheri. Oh, guys. Baby, pran m. Come on, baby, do it fast. Oh my goodness. Oh my God. Manke pran wi. Be. Go ahead. Bagay Be, look, look. Look this. Ay! Ou se pa Madigra, cheri. Madigra m pa panse ou ye. Go ahead, go ahead, go ahead. Oh my God. Be, m pa ka respire byen. Guys, isi m pran de kouch poud. My goodness. Ouh. M gade m anvi kouche atè m. Oh yeah, m sanble ak yon madigra vre. Ok, baby. Kesyon pa m. Ouh, ki manje ayisyen mwen pi rayi? Ou pi rayi? Yeah. Mayi moulen. E pa vre. Yeah? Non. Yeah. Ok, no. Yep. Be, no. Manje ayisyen konn manje Ayiti sitou, yo konn fè manje sa, sitou nan vakans. Tchaka. That's a lie, baby. Ou pa jwenn li. Mwen rayi sòya. Kisa k rele mayi sòya? Sòya e pa vre. E pa vre baby, sòya pa vini lòt jou. Lòt sòya vini, e pa vre baby. Lòt jou li vini? E pa vre baby, Ok, m pa konnen, but yo konn kwit li Ayiti, m rayi sòya. Kòmsi yo kwit li avèk sik oubyen yo kwit li lèt, bagay sa yo, m rayi sòya. I hate soya, m pa, depi m manje l, depi m goute l menm m sou vomi. So, Ou pa t janm te konn di m sa. Ben m te di w sa. M di w m pa renmen soya, jis lè m te di w gon moun ki te fè soya avèk pwason. Sèl m te mwen, avèk pwason? Yeah! Lè m te nan sètifika. Ou mèt poudre m, ou mèt poudre m, m p ap diskite avè w ankò. Ou gen rezon pou rayi. Ou mèt poudre m. Soya avèk pwason. Ou mèt poudre m. M pa konn si te bon bon sou mwen. Se pa, baby, ou ka bon sou mwen, yo pran. M pa bon sou ou, cheri. Mayi soya, e paske yo mayi. Fèmen je w. Baby, fò m fèmen je m. Fèmen je w, ou pran bagay la. Be, come on, yo, ou pa ka di m ki kote m mete l. Wi. I'm sorry guys, but baby look ugly. Oh my God, baby. Kite l la. Ou p ap retire l. Ok, dènye kesyon. Be, dènye kesyon. Dènye kesyon, dènye kesyon, cheri. Baby, ou mechan. Dènye kesyon m ap, ou k ap poze m? Oh, ou pa di w ap poze m. Li pa dènye kesyon. Ok, m p ap fini match la konsa, vre. Non, kòmsi sa pa dènye, sa m pral poze a k ap dènye, apre sa w ap dènye. Ok, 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 m pa gen pwoblèm. Ki non legliz m te mache lè m te fèt la, Dada? Wi. Zòpòl, way nan li, lè premye ti visit ou ban mwen chante, m jwe pou ou, m jwe, maestro jwe gita pou ou, m ap frape batri a pou ou. Ye, legliz m te chante a. Legliz mwen te chante lè m t ale nan li a. Oh, legliz matant Amani konn al nan li, wi. Li pa rele matant Amani konn al nan li. Se vre. Oh my God. Mwen pa konnen pou poudre. Men pa poudre cheve, please. I don't know it. Ou mèt poudre, m pa konnen. M pa konnen, bon, ou mèt poudre m, wi, guys, m bay poudre m, mwen lèd. Guys, babe, this is Oh, wow. You're so cute, babe. Oh, you're so beautiful. Guys, Sa ki funny an, ou pa ka respire. Babe. Ou, farin nan ap antre nan bouch ou, cheri. Farin nan ap antre nan bouch mwen, li nan nen m. Guys, si w ap fè l, fè l avèk farin, pa fè l avèk poud, paske poud lan pa bon pou zye w, li pa bon pou nen w, li pa bon pou bouch ou. But farin nan, at least, ou ka pran gou l. But, Baby, ou konn ak kisa sa sanble, baby? Ok, bye. Ak kisa sa sanble, cheri? Alò, se mwen ki ka boule nan san. M pa menm. Ak ki bagay? Makak ka boule nan san. Ou konn wè lè makak boule nan sann, baby? W ap joure m espre w fè, baby. Kès pase? Be, espre w fè. Ou te vle joure m menm, right? Ou te vle joure m menm. Baby. Ok, dènye kesyon. Podyab. Dènye kesyon, cheri. Pou ou? Yeah, pou mwen, dènye kesyon. Oh, Bondye, fè m pase non. Si m te gen pouvwa pou m te leve yon moun ki mouri back nan vi sa ankò, kiyès li t ap ye? Paske prezans li manke m. I know. Granpapa w. Kòman granpapa m te rele? E non an pou di. Hein? Non an. Non, ou te mande m non? Yeah, ki non l? Kiyès moun non li t ap ye? Yeah, ki moun li ye? Di m non l. M tande ou pa di m non l. Diak Nòsiyis Sent Lwi. Nòsiyis Sent Lwi. Ou di Nòsiyis. Non, Nòsiyis. Oh, ok. Yeah, baby gen kesyon sa. But pa bliye m pou bonus kesyon. Ki bonus? Ok. Kesyon pa m nan pou ou. Ou pa bezwen gade yon bonus li ye. Yon bonus. Oh, kesyon sa pa bonus. Enben fè vit non cheri. Ki non manman m? M pa ka respire, mwen pral retire farin sa, hein? Ki non manman m? Ki non manman m? Salida Petit Homme. Yon ti bonis m fè, m ba w twòp poud. Ok, dènye kesyon ki se yon bonis kesyon, mezanmi. Non, li pa bonis, non, mwen ka rele bonis, wi. Non, mwen menm m gon bonis pou ou, m te gentan reponn dènye an, men ou poze m dènye sa m reponn li. So, Mwen menm m gon bonis pou ou tou. Ok, bonis kesyon mwen an, baby. Daprè ou menm, daprè sa w panse, jan w wè m aji, jan w wè m, èske w panse ke mwen ta renmen gen yon gwo, gwo, gwo maryaj, fat maryaj, oubyen, bagay la ap antre nan nen m, oubyen m ta renmen gen yon ti piti maryaj? Si se yon gwo, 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 gwo maryaj m ta renmen genyen, konbyen moun m ta renmen pou patisipe? Si se yon ti piti, konbyen moun m ta renmen patisipe? Montre m kòman gwo ap ye non. L ap gwo, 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 gwo maryaj konsa. Gwo konsa. Ok. Si te yon gwo gwo maryaj ou ta renmen genyen, moun ou ta renmen patisipe, 500 moun. Ok. Si se yon ti piti, 200 moun. 200 a 250 moun. Chwazi, kisa m ta renmen genyen. Ou pa, ou di, ou di l, but chwazi youn nan, m di w si se yon ti piti, ki, ou pa di m si se yon gwo oubyen si se yon ti piti. Gwo a, Èske se gwo a m vle oubyen ti piti m vle? Gwo a. Gwo a ki 500 moun nan. Oubyen ou twonpe cheri. Mwen vle yon gwo maryaj 400 moun. I never say 500 moun. 400 moun. Yes baby, ok? Remember, premye fwa lè n ap fè rezèvasyon, se sa nou te fè. Se rezèvasyon sa nou te fè 400 moun nou te di avan kowonaviris la. So, mwen genyen. Listen. Be, w ap pran dènye ti bout sa. Talè, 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 talè. Ou te vle yon maryaj 500 moun. 500 moun. Kounye a w pa gen posiblite, ou di 400 moun. Be, non, ples la cheri 500. Nou pran ples 500, mwen di ke n ap fè l 400 moun. Se pa pou posiblite cheri. Right? Matematik ki koule. Bebe, please, matematik koule w. Depi lontan w pa fò nan matematik. Baby, non, non, m gon dènye bonis pou ou tou, wi. Wi, m konnen w gon dènye bonis pou mwen. Fèmen je w. Baby, ou pa ka fout sa. Non, baby. Baby, fèmen je w pou nou fini, cheri. I love you so much, baby. Wow. Mwen menm ka ri, mwen menm ka ri. Pou m bonis mwen, cheri. Cheri, ou dwe wè jan w lèd. Oh, be, gade yon farin, kòman farin nan ka fè moun enfliyan. Ok. Baby. Ou te vle fò w jwenn. Ok, kesyon pa m nan fò m pare pou m poze w. Wi be, fè sa non cheri. Ban m gade, kite, w kite. Mete password la. Ok, kite bebe. Be, ou konnen menm m pa vle pran l. Ou konnen nimewo a sa. Men m pa vle pran l koz pa. Ok baby. W ap tande m? Yes. Ki jou, non, ki jou e ki dat lè m te sot Fort Lauderdale m te vini? Ki jou, ki dat lè w te soti Fort Lauderdale ou te vin wè m? M pa sonje, m sonje. Premye fwa, ou sot Fort Lauderdale plizyè fwa, right? Ki youn nan yo? Se jès poze m poze w kesyon. Ki youn nan yo, my love, because ou fini soti premye, m di w premye. Oh, premye fwa. Premye fwa ou te vini nan mwa jiyè. M pa konn ki jou. On jou dimanch m pa konnen dat la. Ou pa ban m anpil farin non. Mwa, yes. Premye jou sot Fort Lauderdale. Be, premye jou sot Fort Lauderdale ou vin wè m, ou sonje kisa, ou te vin legliz la. On jou dimanch. Remember baby. Premye fwa. Yeah, m konnen on jou dimanch. Ok, yes, nan mwa jiyè. M ka pa sonje ki dimanch li ye. But yes. Be vre m jwenn li, pa bay manti, m jwenn li. Ou poko jwenn li la, banm, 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 banm pou konbyen? Banm, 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 ou pèdi. Kòman m pèdi a be? Paske ou di banm, banm, banm. Be, ou pa banm anpil poud, because mwen jwenn 3, ou di 3 bal 3 volè. Mwen jwenn 2 volè. So w ap ban m yon ti kòb tou, right? Fè ti gade nan kamera m ba ou. Fè jan, fè ti je, ti je. Ki jan? Fè ti je konsa. Nan rezo, m se sa mwen nan rezo. Babe, too much. Oh. You so beautiful. Ou wè sa la? Ou wè la? Ou wè la? Bebe, m pa touche kwa. Oh my God, m pa ka ri, m pa ka fè anyen. Ok guys, se tou reyèl plezi pou nou te kapab la, se pa fè kou.